7 tip de viza. Ok, jodi a nou pral wè ke nòmalman 7 tip de viza. Paske lè n pale moun yo de viza, a tou moman bagay yo chanje. Menm jan isit o Meksik, apati de fevriye 2024 ki te antre la, tout lwa sou imigrasyon chanje. Donk, m pral fè nou wè nòmalman 7 tip de viza ki genyen. Pami lèkèl, e viza touris ke nou toujou di nou sa, paske nou pral gade pou nou wè èske nòmalman gen anpil kòb. Ok? Men avan m ap salye w, ou menm ki renmen travay ke nou ap fè a, pataje l. E non pa m se Jeanty 100%. Mèsi anpil pou sipò w. Ou wè nan ki sousi ke nou vle sipòte w. Ok? Paske anpil aganman, anpil ajans. E nou pa ko gen tan. Ou wè kilè li ye, m poko dòmi, mezanmi. E n ap veye lè. Ok? Donk, pou ke nou denonse yo. Antretan, jan m di w lan ke nou pral fè w wè. Men antretan, m pral vini pou m moutre ki dokiman ke w ap gen bezwen. Ok? Moun k ap di w ap bezwen anpil dokiman, retire sa nan may ou. Ou p ap bezwen valiz dokiman. Ok? Il suffit que nòmalman ou ranje tout dosye w. Ok? Ou pa bezwen fè kè sote. Trè rapid. Ok? Avan n ap di w si w renmen videyo a, pataje l. Si w pa renmen l tou, èske w konprann, yon lòt apwen, paske nòmalman nou fè l dekwa ke ou menm pou satisfè. Ok, ann ale. Nou gen viza rezidans, ok? Viza de rezidans, viza rezidans otorizasyon, ok? Ay viza de rezidans, regwoupman familyal. Pa egzanp, ou menm si w bezwen pou fanmi w ka al fè demann sa, nou pral wè kisa n ap vin gen pou n devlope, kisa w ap gen bezwen pou yon viza rezidan regwoupman familyal. Nou gen viza de séjour, d'autorisation des activités rémunérées, ok, touris, sa vle di ke gen de viza ke nòmalman w ap gen bezwen, ou ka travay ladan l, ou ka fè tranzit, e w ap gen viza de court séjour, de groupe d'invités assistés, blablabla. Sa vle di ke nòmalman, si se yon moun ki Meksik, nòmalman, li ka fè demann pou ou, de yon viza pou al vizite. Ok, donk, nou gen viza rezidan tanporè, e pou etidyan, pa egzanp, yon moun ki pral etidye pandan 2 zan, 3 zan, li ka al fè yon demann. Men viza sa la, yon viza, m kapab di, pwovizwa, ok, tanporè. Donk, e nou gen viza pou les titulaires d'un passeport non ordinaire, sa vle di ke des autorités diplomates. Donk, ok, nòmalman sa se de viza, m kapab di ke de viza diplomatik, ok. E nou gen viza pou rezidans tanporè dans le cadre d'un engagement religieux. Pa egzanp, e sou viza sa ke m te vini, ok, sou viza ministeryèl. Se youn nan rezon ki fè ke m pa t ko ka travay, se kounye a la m kòmanse pwosesis mwen. Donk, e nou genyen nan an final, donk, délivrance du visa pour vol, perte d'instruction, blablabla, 4. Sa vle di ke ou menm tou, si ke nòmalman dokiman ki pèdi, bagay sa yo, ou ka toujou fè yon demann pou rekipere l. Donk, ok, madam, mesye, donk, e jan m di w lan, e se tout sa yo ke nou pral vin devlope, e nou pral wè chak grenn, grenn pa grenn, e sitou pou viza touris lan. Ok, m ap vin fè l ansanm avè w, jan w ap gade m la devan kamera a. Donk, jan m di w lan, avan, nou gen yon bagay pou nou fè, ki se kont lan nou dwe ouvri. Kounye a la, èske w ouvri kont lan? Si wi, fè yon screenshot, lage anba videyo a pou mwen, pou m kapab vin analize. Ok, oubyen tou, al sou paj Facebook mwen ki se Jeanty 100%, e si n bezwen link lan, n ap gade tout videyo, tout demach yo, jan m te fè l la. Ok, kounye a la, si w te fè kont lan, ann ale ansanm avè m. Bon, m sòti la, sa se enfòmasyon. Kounye a la, ann sòti, ok? Ann ale. Pa egzanp la, ann di ke mwen menm m te kreye kont lan deja, m fè l, m kreye kont lan de A a Z devan w, m anrejistre tèt mwen pou w wè. Kounye a la, si w bezwen antre sou kont ou, w ale la, oubyen tou w al sou paj Facebook Anbasad Meksik, sou Facebook. Kounye a la, mwen menm, ann ale. Ok? Dayè, jan m di w lan, ou p ap ka pran randevou an si ke ou pa genyen yon kont, yon kont sou sit anbasad Meksik. Ou wè, pa m nan te tou la deja. Ou wè li? Jeanty Jean Lamour 87 a commercial gmail.com. Sa se di sa, se sa resamman la m kreye pou m te fè w wè. Epi modpas mwen tou ret ladan l paske m te di m ap save li. Ok, ban m vire sa. Ok, donk, ban m anrejistre, ban m ale. M di konsa, ok, m pa bezwen paspò, m di demare. Ok, j'ai reçu, dayè wè la. Kloup, fò w klike ki di j'ai lu et accepté les conditions générales. Epi demare. Nou pral wè. La, yo mande pou m verifye pou yo wè si se mwen menm. Paske nenpòt moun ka vin li, yo hack kont lan. Kounya la, kisa l ye? Se ZA. Se ZA. Wè li m fè l devan nou. Ooh, kote Z? ZA. 6 U. Fò w gade byen pou wè 6 U. E sanble gen yon C. Epi yon 7. Epi yon 4 A. 4 A. Ok? M bat epi m antre. Si pa bon, y ap mande pou m mete yon lòt ankò. Y ap ban m yon lòt. Atansyon, ok. Yo di m li pa bon. Wè, sa vle di ke m fè erè, ban m refè l ankò. Yo ban m yon lòt. I, D, N, D, epi sa se yon 7, bon. 7, C, P. Si l pa bon, y ap reban mwen l ankò. Ok, m mete l. Epi m di demare ankò. Yo ban mwen lòt ankò. Ok? Se konsa l ye. Ou pa bezwen gen kè sote. M ap mete l D, X, X, T, G, F, H. Le pli souvan, l gen lèt majiskil ladan l. A, m pa mete l non, ban m mete l la. D, X, T, G, F, H. Ok, la, ann gade pou nou la. Ok, vwala. Nou wè kòman m antre sou li la? Ok. Èske nou wè byen? Nou wè li? Ban m montre nou. Nou wè li? Ban m ba nou zoom. Ban m ba nou zoom pou nou pa di nou pa konprann. Sa vle di si w kreye l, se konsa. Kounye a, yon fwa ke w fin kreye kont lan, mwen m te gentan kreye l pou nou. E depi w al gade tout videyo a, w ap wè kote m te rive la. Ou wè li? Men non m. Epi, men ni Jeanty. Randevou aktyèl, ok, historique rendez-vous. Tankou pa egzanp la, lè sit lan pral ouvri, e la yo prale. W ap wè dat, è, non dokiman ke w ap genyen an, ou menm ki se non demandè a, biwo, demach, stati, bagay. Epi men w ap fè swivan. Èske w konprann? Donk, sa vle di m te vle fè l pou m montre nou. Ok? Mèsi anpil. Non pa m se Jeanty 100%. Donk, si w te renmen videyo a, like, pataje l. Nou renmen w anpil. N ap kite w avèk ti panse sa pou n di ke lavi pa fè kado, lavi ba w sa w merite. Ou menm k ap souri, se paske ou te travay pou souri, ebyen souri. Men ou menm k ap kriye tou, se paske nòmalman ou te travay pou kriye. Donk, ou dwe travay nòmalman pou ke lavi ba w sa w merite, paske lavi pa fè kado. Mèsi anpil, se te yon plezi. Bòn nwi, ke Bondye beni w. Men videyo sa, ou pral jwenn li dan la matine oubyen tou m ka poste l kounya la, sa pral depan si gen tan devan m. Mèsi anpil.